Anndan blòk ou. Jodi a nou nan Enpas Linyon e nou pral kay yon jèn atis k ap fè anpil travay. Pou plis enfo, ann vanse. Bonjou. Kòman w ye? Mwen byen, wi. W ap eskize nou paske nou pran w pa sipriz, men n ap kite tan an pou ou pou jis prezante w. Mwen se Fanfan Romens, mwen se yon pòtretis. M fè anpil pòtrè pou anpil atis, pami lèkèl Fantom, Izolan, e m gen lòt èv mwen ke m ap prezante nou. Depi a ki laj ou kòmanse fè desen? Ou kòmanse fè pòtrè? Bon, m kòmanse fè pòtrè depi a 8 an. A 8 an. Ou gen moun nan fanmi w ki konn fè bagay sa yo tou? Wi, m gen moun, m gen 2 kouzen m ki konn fè yo. Ok. Kisa ki te pouse w pou fè pòtrè? Depi m piti, m te toujou renmen pòtrè lè m te toujou ap swiv anpil atis ki te konn ap fè desen kounye a m vin renmen sa, sa vin devlope nan mwen e sa yon don li ye, m rive ap fè gwo pòtrè kounye a. Ok, ou di ou renmen anpil lòt gwo atis ki te konn fè sa, ki gwo atis ou gen kòm egzanp ou menm? M gen Omar, m gen Picasso, m gen Arenzel, m gen Laveso, m gen anpil lòt atis ankò, m pa raple m non yo. Lè w ap fè pòtrè, kòman w santi w? Lè m ap fè pòtrè, m santi m nan po m e menm ke m ta gen yon lòt bezwen, yon lòt bagay, depi m ap fè pòtrè, pèsòn moun pa ka entwodui m nan sa m ap fè a, e li m konnen, e li m ap fè pou jistan m fin fè l. Sèl li menm ou gen kòm talan, ou pa gen lòt talan ankò? Non, menm si m ta gen lòt talan, m p ap eseye devlope yo, sof pòtrè a, m ap kenbe avè l pou m fini vi m. Waw, tèlman w renmen fè pòtrè, Wi. ou ka fè m wi? Wi. Sa vre. Men lè ou t ap prezante w la, ou te gen yon bagay ou te bliye di. Ou pa t di nan ki klas ou ye, ki bò lekòl, bagay sa yo. Bon, m ap fè NS 1, m lekòl kolèj Jiko Plaj. M ap viv avèk manman m, avèk yon kouzen m. Manman w avèk yon kouzen w. E èske ou ka fè nou wè kòmsi fason ou te kòmanse nan, ok, premye desen ou te kòmanse fè bagay sa yo? Nou te kontan avèk ou. Si w ta gen pou remèsye fanmi w, zanmi w, n ap lèse w tan. Bon, m ap remèsye Bondye avan tou, ki toujou la pou mwen. Dezyèmman, m ap remèsye manman m, ki toujou ap ban m konsèy. Angelo, ki toujou ap ban m teknik nan desen, Kili, tout fanmi m, tout zanmi m. M ap remèsye nou tout e m ap remèsye Red Promo Haiti ki te sou plato a ansanm avè m. Kameramann nan, m ap remèsye prezantatè yo. M ap remèsye Jimmy ki an dènye. Tande, pa vle moun tann se lè m pa la pou de mwen.